Nan lavi, tout moun ta renmen genyen yon moun bò kote w ki rele yon bon zanmi. Men se pa tout zanmi ki bon zanmi. Gen yon seri de moun yo bò kote w, yo rele tèt yo zanmi, men se pa sa yo ye vrèman. Nan ti videyo jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk ou 5 gwoup de zanmi fi ou sipoze evite a tou pri. Si ke ou gen jan de moun sa yo nan lis ou, m pap mande w pou delete yo nan kontak ou non, men m ap mande w pou kapab pran distans ou ansanm avèk jan de zanmi fi sa yo. Si ke ou gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avèk. Hello friends, sa se Femme Élégante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, mwen rele Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab subscribe oubyen abòne sou chanèl mwen an pou pa rate oken videyo nou pataje sou chanèl sa. Chak lè nou gen yon ti tan, nou fè efò, nou pote yon new videyo pou ou. Si ke ou renmen jan de sijè nou pataje sou chanèl la, m ap mande w kounye a la pou kapab gade anba ti videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, li an wouj, ou mèt jis peze li epi ou abòne. Epi tou ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w, mèsi paske w pataje videyo yo avèk yon zanmi, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ap ede nou pwomote chanèl la, and welcome back. Premye gwoup de zanmi fi ou sipoze evite a tou pri se sa yo nou rele drama queen oubyen drama girl la. Si ke ou gen yon zanmi konsa nan lis zanmi, ou sipoze evite l a tou pri. Jan de fi ki toujou nan deran, ki toujou ap fè woulo, ki toujou ap fè zen. Fi sa yo, yo toujou gen something going on nan lavi yo, nan tout katye kote yo rete, nan tout ti zòn, nan tout baz, tout jèn gason, se non yo ki toujou ap site yo, tout se non yo ki toujou sijè tout konvèsasyon. Kòmsi tout sa moun ap di, moun pa ka pale pou pa site non yo, kon yo toujou ap fè deran, yo pa pè leve wòb a yo mete sou tèt a yo, yo pa pè pou non yo k ap site, yo pa pè anyen, yo fè kenpòt bagay, menm si repitasyon yo tonbe, yo pa kè pou jan de bagay sa yo. Pa egzanp, sou rezo sosyal la, w ap wè jan de fi sa yo, yo toujou ap fè bòz, yo toujou ap fè zen, yo toujou gen yon aktivite, yo toujou nan yon zen ansanm avèk lòt fi parèy yo, yo toujou gon bagay kòmsi y ap regle pou moun toujou ap pale de non yo, ke san byen, ke san mal. Jan de fi sa yo, si ke ou genyen yo nan lis zanmi w, ou sipoze evite yo a tou pri, paske yo pa respekte tèt yo, yo pa respekte non yo, menm si repitasyon yo tonbe, sa pa di yo anyen. Gen yon pawòl ki di sa w frekante se sa w ye. Si w gen yon zanmi konsa w ap hang out ansanm avèk li, tout moun ap konnen se yon zenyèz ou ye, tout moun ap konnen se yon deransya ke w ye tou. Ou sipoze evite moun sa yo a tou pri, paske yo menm yo pa kè, jan m sot di w la, pou non yo, yo pa kè pou repitasyon yo. Ou menm si ke ou se yon fi ki konn valè tèt ou, ou pa sipoze nan zen ap fè deran tout jounen, ou sipoze evite jan de moun sa. Dezyèm tip de zanmi fi ou sipoze evite a tou pri, se zanmi fi ou gen mennaj ou, oubyen ou gen mari w, ou prezante l mari w, ou fè l konfyans, se zanmi w li ye, ou prezante l mari w, oubyen ou prezante l mennaj ou, epi kan ou fin prezante l moun nan, li gentan pase anba, l al tcheke sou moun nan, l ap DM ni nan Instagram, l ap voye tèks mesaj ba mari w oubyen mennaj ou, kòmsi l ap tèks li anba anba, epi l ap pase anba anba, oubyen lè l wè l, l ap flète ansanm avèk li, lè l wè kòmsi l about ansanm avèk kò l, lè l wè mari w. Depi w wè w gon zanmi konsa, li pa yon bon zanmi, se evite l a tou pri. Paske gen de fwa tou se gason yo wi ki ale sou medam yo, gason an li konnen w gon bon zanmi, kòmsi l al tcheke bon zanmi an. Men bon zanmi an tou li sipoze konnen si ke l respekte amitye nou, si ke l respekte zanmitay nou genyen an, friendship nou genyen an, si ke l respekte l, li sipoze kouri ansanm avèk gason. Paske gason an li pa gen pye a, depi l wè, depi sa l wè devan je l la byen kanpe, li ka toujou eseye al tcheke. Men se ou menm ki pou konnen, pou kapab kouri ansanm avèk li. Depi w wè w gon zanmi, l ap tcheke ansanm avèk nèg ou, se evite zanmi sa a tou pri. Alò, m gen yon ti dam ann Ayiti, sa te rive. Lè nou te ann Ayiti, li te zanmi tatiran m yo, zanmi nou tout sou katye a, bay sa yo. Li jwenn yon dyaspora, epi dyaspora a rantre, li vin wè l. Lè dyaspora a vini, l alèz ansanm avèk nou tout, bay yon bann jèn fi, li wè nou la, li fè echanj telefòn ansanm avèk nou tout. Aprè dyaspora a retounen, ou konnen lè dyaspora a fin retounen, Gen yonn nan medam yo nan gwoup zanmi yo, l ale, l al ekri dyaspora a, l al tèks dyaspora a vire tounen, epi l ap bay dyaspora a koze sou lòt ti dam nan pou l kapab pran dyaspora a nan men. Ou wè, e pa tout zanmi ki zanmi. Gen yon seri de zanmi fi ou gen bò kote w, oubyen yo rele tèt yo zanmi, oh y ap rele w, oh sis, sista, se pa tout sister ki sister. Depi w wè se jan de zanmi sa yo, y ap flirte ansanm avèk nèg ou, se evite yo a tou pris. Depi w gon zanmi konsa nan lis zanmi w, se evite l. Paske depi zanmi an se yon bon zanmi, li pa sipoze ap flirte ansanm avèk mennaj ou oubyen mari w, whatever sa ke l ye a, se evite l a tou pri. Twazyèm tip de zanmi fi ou sipoze evite a tou pri. Se zanmi nou sòti ansanm, li p ap depanse yon goud. Tout depans ki pou fèt, tout sa k pou achte, pou nou bwè, pou nou manje, se ou menm k ap depanse, epi n ap bwè ansanm, li menm li p ap depanse yon dola. Zanmi ki krizè, zanmi ki kras, kòmsi ki p ap depanse anyen yo. Pa egzanp, ou gen zanmi an la, li toujou ap mande w, men ou menm li p ap janm fè yon ti jès ansanm avè w. Tout sa l gen li sere afè l, men ou ki nò w, l ap separe l ren pou ren ansanm avè w. Depi w wè w gon zanmi konsa, li pa yon bon zanmi, se evite l a tou pri. M sonje lè m te lekòl Ayiti, nou te gen, chak lè pa gen kou, nou te toujou ale nan kafeterya, n al manje ansanm, n al manje boulèt, n al manje fritay bay sa yo avèk bannann. Epi l te gen yon ti zanmi, nan nou gwoup medam yo, nan klas la, depi wè nou pa gen kou n al manje boulèt, li menm li rete andedan nan klas la, li p ap sòti. Epi kan tout moun fin gen boulèt, nou fin manje nou pare, epi w wè l vini, li pran yon boulèt ansanm avèk yon bannann, si gen nou 6 k ap manje deyò a ansanm, li vini li pran yon boulèt ansanm avèk yon bannann nan pla nou chak, epi l ale li manje, li fini. Sa pa anyen, kan kou fini. Nou tout nou rantre n ale nan kou. Epi lè kou a kòmanse, li menm li mande pèmisyon, l ale, l al chita deyò a, l al achte afèrèy, li manje, li sèlèy. Men mwen m pa t janm rann kont sa, m tou, m wè sa nòmal, moun nan se zanmi nou ye. Li pa achte. Sa pa yon pwoblèm, li ka vini l manje ansanm avèk nou, sa pa anyen. Se youn nan ti medam yon lè ki di m, Kodio, ou pa wè sa entèl ap fè? Chak jou se konsa i fè wi. Li vini i manje. I manje plis pase nou tout. Li pran on boulèt, on bannann nan pla nou chak k ap manje a. Epi li menm li tann lè rekreyasyon, lè li mande pèmisyon, l ale, li soti, l al achte afèrèy, i chita i manje afèrèy pou kò l. Vant èy plen, i manje plis pase tout moun. Jan de zanmi sa yo. Se evite yo. Komsi se pa moun, se kina moun yo renmen men kena yo li, yo pap separe kena yo, yo sere afè a yo, yo manje yo sèl a yo. Jan de zanmi sa yo se evite yo a tou pri. Depi w wè w gon zanmi komsi se ou menm ki toujou ap fè l kado. Li menm li pa janm fon ti jès ansanm avèk ou, se evite moun sa a tou pri, li pa yon bon zanmi. Katriyèm tip de zanmi fi ou sipoze evite a tou pri, Se zanmi ki jalou, zanmi ki gen gwo kè. Pa egzanp, moun nan konnen ou gon bon bagay ki rive w, oubyen ou pral achte yon kay, oubyen ou pral marye, oubyen l konnen w gen yon bon boyfriend. Kòmsi li kè l gwo, li pa kontan pou ou, menm si w wè l ap pran, ah m kontan pou ou sis, li pa kontan vre, kòmsi kè l gwo, li gen jalouzi nan kè l. Depi w wè se jan de zanmi sa yo, se evite yo a tou pri. Y ap pale malè w ansanm avèk lòt gwoup zanmi, y ap di w oh w ap pran pòz, oh w ap fè enteresant, oh w panse w s on afè. Depi w wè se jan de zanmi sa yo, se evite yo a tou pri paske yo pa bon zanmi vre. Pa egzanp, moun nan ka te konnen ou gen yon bon boyfriend oubyen ou gen yon bon mennaj kòmsi k ap ede w, k ap take care w. Oh, y ap priye Bondye konsa pou moun nan kite w, pou yo kapab griyen dan sou ou. Tèlman kòmsi yo gen move ide, yo gen move anvi, yo gen gwo kè. Depi w wè se jan de zanmi sa yo, se evite yo. Lè w gen yon zanmi, yon bon bagay rive l, ou sipoze kontan pou moun nan ansanm avèk tout kè w. Ou pa sipoze gen gwo kè. Pastè Grèg gon prèch l ap bay semèn sa nan 40 lan. Li di w depi w wè se moun ki gen gwo kè, depi w wè se moun ki gen jalouzi, moun sa yo p ap rive kenn kote nan lavi. Depi w wè w gon zanmi li jalou se evite zanmi sa a tou pri. Senkyèm tip de zanmi ou sipoze evite a tou pri se zanmi ki pap sipòte w. Nan kèlkeswa sa w ap fè moun nan pa janm la pou ou, li pa janm sipòte w, li pa janm ankouraje w. Kèlkeswa sa w di moun nan ou pral fè li toujou gen mil rezon pou l ba w, pou l kapab dekouraje w, pou l di sa ke w pral fè a li pap mache. Moun nan pa menm ba w yon ti chans pou kapab eseye, li pa menm fè w yon ti. kredi menm pou ka try sa w pral eseye fè a, li gentan di w sa pap mache, l ap dekouraje w, oubyen l ap kritike w, li di se foli ke ou gen. Kòmsi moun nan ba w tout non pote, pandansetan l rele tèt li zanmi. Depi w wè se jan de zanmi sa yo, se evite yo a tou pri. Lè w gen yon bon zanmi, lè w gen yon zanmi, moun nan sipoze sipòte w. Pwoblèm pa w se pwoblèm pa moun nan. Pwoblèm pa moun nan se pwoblèm pa w. Nou len sipòte lòt. Depi w wè zanmi an l ap kritike w, l ap mache pale mal a w ansanm avèk lòt zanmi, moun sa pa yon bon zanmi. Depi w wè moun nan ap flète ansanm avèk mennaj w, l ap DM ni nan Instagram oubyen l ap chèche telefòn ni pou l kapab voye mesaj bèl, ap bay ti koze anba, anba, ap fè sweet talking ansanm avè l, jan de zanmi sa yo se evite yo a tou pri. Depi w wè w gen yon zanmi, se ou k toujou ap bèy, li menm li sere kenèy, se evite jan de zanmi sa yo a tou pri. Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a, ou deja konnen deja. Si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la, abòne sou chanèl la, subscribe si w poko fè sa, epi pataje ti videyo a ansanm avèk yon zanmi oubyen yon fanmi ou panse ti videyo a kapab ede, pataje nan Facebook, pataje nan WhatsApp, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a, epi sansibilize yon lòt moun, di l abòne, subscribe sou chanèl la. Sèjousi m wè chanèl la ap fon ti grandi, nou prèske rive nan 1000 abòne. Mwen di nou yon gran mèsi, moun ki deja subscribe sou chanèl la, n ap sipòte chanèl la, mwen vrèman kontan nou pataje videyo yo ansanm avèk yon lòt zanmi, mwen vrèman, vrèman kontan, mwen vrèman, vrèman apresye sa. Epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new video pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, ki sè. Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade m. Bye!